Kote on moun konnen m epi l di voye rele Olivier tou, mwen menm mwen pa konnen moun nan. Se chak jou yo fè m sa. Sa pa gon afè, se pa lè m te voye tèt mwen anba a, m pa t wè ni kont an bank ou ni bous ou. M just p ap kite madanm mwen ak pitit pou m al deplase kote on nèg ki bezwen pale avè m. Sitou ke m pa konn nèg la. Paske sa te ka rive tou epi se pa anyen ou te di m, m pa t fè l sou sitiyasyon ekonomik ou. Ou la? E so mwen m toujou di sa, tout moun konnen m, mwen m pa konnen, m ka pa konnen yo. So m pa ka just ap mache sou tout moun just because moun nan rele m epi mwen menm fò m leve, fò m deplase tou. Se pa ke se mwen ki ni pi bon ni pa pi bon, ou p ap fè l tou. Ou p ap chita yon kote pou yo voye di w yon nèg ou pa konnen ap mande pou ou deyò a oubyen anba. Ou dakò? Ou konprann? M pa sonje ki lòt bagay ou pral di tou non, men ou te kouri avè m. E kisa m ta pral di la ankò? Pran san w, ou mèt pran san w, pran tan w. Non m pa sonje non, men se sa k fè m te vle kanpe w nan bagay la talè a, but m pa sonje non papi. Tankou w di tout bagay sa yo, ou te rayi m ou bagay, men ou pa t konnen m tou menn, ou konprann? So bagay yo brother, m konnen gen anpil moun tankou w ki pa t menm konnen m, ki te vin gen yon pèsepsyon de mwen menn, but reyalite a menn, mwen se moun mwen ye a, m respekte tout moun. M respekte tout moun but m pa ka, m pa ka, m pa, ke sa nève m wi, m bliye sa w t ap di a menn. Kijan w te kòmanse talè a? M te di w konsa ke se menm jan lontan m te ka gen yon pèsepsyon de ou menm. Men pandan w pale m de menm bagay la, American, e m pase nan American lòt jou a tou, m gen yon mononk mwen ki te anlè a, se mwen ki te anba a. Yo rele m pou m al salye yo menn. E pa pa mechanste m pa ale non menn. Men de kote m prale a pou m remonte ankò, fò m ta salye tout moun sou wout mwen wi. Li fasil pou lè w chita sou bò pa w la epi w wè se Bigo k pa bon. Li fasil pou w sou lòt bò tab la oubyen sou lòt bò kamera a pou w di o apa misye anlè a la epi misye ap vin monte vit sou mwen. Men li fasil pou ou menm tou ou mache de antre èpòt la, ou vin jwenn mwen, ou pa di pèsòn bonswa, pèsòn pa ret sou ou epi w rive sou mwen anlè a. Ou dakò avè m? M ap swiv ou. Mwen menm pou m kite anlè a fò m desann, fò m salye tout moun ki te nan restoran an. Kòman nou ye la? Anfòm? Respè. Oh Olivier ça va? J'ai besoin de toi wi, parle-moi de toi. Oh m anfòm. So ou pa menm wè lojistik li pran m nan non papa pou m desann, pou m desann kote nenpòt kiyès li ye anba a. Èske w la? Klè. Li pa oblije yon afè de kòb, yon afè de koulè, de anyen. Se just yon reyalite menn. Deplasman m pa senp menn. E deplasman m se pa yon afè de lajan ankò. Deplasman m pa senp brother. Pou m sot la m rive yon kote menn. Se menm jan yo di m ann al nan yon bal. M pral nan bal la, m pa gen pwoblèm. Men m pa ka al nan yon bal a madanm mwen. Paske m ap fè nwit la, m ap fè foto. So kisa k pase? Bal la vin pa enteresan pou mwen. Sa vle di ke èske Olivier pa vle al nan bal? M pa vle. M vle al nan bal. M vle al nan bal. Èske Olivier vle mennen madanm li danse yon ti konpa? M anvi fè sa. Men èske m ka rive nan yon bal epi m di moun yo m p ap pran foto avèk yo? M pa ka fè sa paske m renmen pran foto a tou. Sa vle di ke fòk se yon balans li ye lè m soti a madanm mwen pa egzanp, madanm mwen deja konnen pandan n ap danse a, n ap fè sèlfi, n ap fè foto paske moun yo renmen mari l. Èske w konprann sa m ap di w? Men an menm tan tou, m oblije, m oblije, m oblije jere tout bagay la. Men nèg ki pral wè m pa renmen al nan bal la, a, nèg sa yo pa renmen al mele a moun, yo pa renmen bay a moun. Men e pa vre menn. Ou konprann? Chak moun gen reyalite pa yo. Monchè, m dakò, m dakò 300 pousan a sa w di a, paske gon bagay m di w, m di ke mwen fè travay m met lajan. E ou menm, se ou menm ki janm sot ba a, sa vle di ou menm ou met lajan nan bouda w jodi a pou vin fè sa w ye a, men se pa sa ditou ki fè ke m ap pale avè w ni m p ap pale avè w. Non, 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 m pa pran, m pa pran, m pa pran nan sans la. Mesaj ke m vle fè pase a, m fè mesaj la pase ke kèlkelanswa nivo, ban m di w yon bagay, Chris Brown pale ansanm avè w jodi a, DJ Khaled pale ansanm avè w jodi a, se paske yo konnen ke w gen lajan nan mouda w. Non, se pa vre, m konn nèg sa yo. Se paske yo konnen, tande, tande, non, non, m pa bay tèt nou manti. Se paske yo konnen w se pitit yon prezidan, ou gen lajan nan mouda w, e se Fòka Junior, tann mwen cheri, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ou wè, ou pral koupe m ankò, ou pral koupe m ankò, m pral bliye, men fò m ba w koreksyon an, m konn nèg sa yo anvan. Sa se ap di w, m konn nèg sa yo anvan papa m prezidan. So, ann, si n ap pale, fò n pale yon jan klè tou. Ok, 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 ok. Ou konn nèg sa yo anvan papa w prezidan. Se menm jan sa w sot di pou mwen an ki se yon reyalite. M ka gen kòb pase w, men moun konnen w pase m. Se yon reyalite. Ou nan mizik, ou nan mizik, ou nan mizik depi w piti, papa w ap fè mizik depi l piti. So, ou n ap fè videyo ansanm ak Wyclef Jean. So, m pa ta ka atann ke moun pral konnen m pase w. Si m ta di sa, sa se yon reyalite m ap bay tèt mwen. Si se yon manti m ap bay tèt mwen. Men granmoun, ban m di w yon bagay, se menm bagay la tou. Ou ka gen kòb ke Chris Brown, ou ka gen kòb ke DJ Khaled, men moun konn nèg sa yo pase w. Olivier. bezwen ou genyen, sa w ka ofri misye a, sa l ap chache a, ke ou genyen, sa l bezwen ankò ou ka ba li, se sa k fè m reponn ou. Se sa w ap gen tan pandan m avè w dènyèman, ou jis pran telefòn pou rele DJ Kala. An pa bay tèt nou manti, lè w pa kite m pale a, lè w pa kite m prale a, m pral bliye tout sa m ap di a, e pou kont ou w ap pale. Pale cheri, pale, pale. Gen moun ki gen relasyon moun a moun tou menn. M byen a anpil gran nèg brother ki pa bezwen kòb nan menm, m byen a anpil gran nèg menm pou mesaje yo pa tap mete m akote yo. Ou konprann? Lè m parèt kot nèg yo, nèg yo konn kiyès mwen ye, m pap pale de prezidan. Nèg yo tou konnen misye se yon jèn gason nou renmen epi nou mache avè l. Tout relasyon pa baze sou kòb. Klè. Tout relasyon pa baze sou kòb. M konn anpil nèg la k gen kòb tou k ap chèche zanmi a atis ki pa kapab. M konn anpil nèg la k gen lajan la k ap eseye byen avèk tout atis yo la maestro, li enposib. Ou konprann sa m ap di w menn? Li pa enposib. Nèg la pa konn sa pou l fè. Ou pa ka pa, ou pa ka gen lajan ke w bezwen byen avèk atis ou pa ka byen avè l. Olivier, ban m di w yon bagay. Non, sa depan. Ou di m mond lan pa baze, tann mwen cheri, tann mwen, tann mwen. Ou di m mond lan pa baze sou lajan sèlman. Olivier, ann pa bay tèt nou manti. Non, m pa janm pa di sa. Mond lan pa gen pitye, mond lan pa gen pitye pou moun ki pòv. M pa di sa, m pa janm, m poko janm di moun pa baze sou lajan monchè. Tout bagay la se lajan, men lajan pa ka fè yon moun renmen yon moun. Sa vle di m te ka pa gen lajan, m te ka gen lajan, e Chris Brown, DJ Khaled pa ret sou mwen. Se menm jan gen de atis ou bay la, gen de atis ou bay la, genyen ki ret sou mwen a anpil love, gen ki pa ret sou mwen tou. Menm jan tou menn, nou pa oblije met lajan nan tout ekwasyon an menn. Se just ke san m ka mache avè w, san m pa mache a yon lòt nèg, menm vice versa. Ou konprann sa m ap di w menn? Nan tout karyè w, anvan ke nou kòmanse pran moun yo, paske lè ap mache, nan tout karyè w, ban m 5 milyonè ke w konnen ki byen avè w. Ah, m konn plizyè monchè. Men sa k fè m mande w yo, pou w di m yo. Non, m konn plizyè monchè. Enben di m yo cheri. Non, m ap ba w tout atis ou ba yo la brother, se yo menm k ap mennen pran antouraj yo ki te pòv la epi nèg yo ap mennen epi yo toujou rete atache avèk pòv. M pa konn kisa w kalifye pa pòv tou menn. Non, Pase. Olivier, ban m di w, ann pa jwe ak bagay yo. Gon diferans, mwen menm, nèg ke m te byen avè yo lè m pa t sou anyen, nèg sa yo toujou byen avè m jis jodi a la. Paske m konn kote m sòti, m konn kiyès ki te zanmi m, m konn kiyès ki pa t avè m lè ke m pa t sou anyen. Men, antre nou Olivier, monchè, Olivier, mond lan pa gen pitye pou pòv. So, ou pa ka. Non, m dakò avè w. Tande, sa vle di yon nèg ou gen lajan brother man, depi nan sa w ap viv la, travay w ap fè a tou, ou pa gen tan pou w ap hang avèk nèg ki pa gen kòb, ou pa gen tan pou w ap pèdi tan tou. Men sa pa vle di ou pa byen a mwen menm, m pa ka ba w manti, anpil nèg mwen konnen man, m pa pral bay non nèg, men anpil nèg mwen konnen, pou m pa di majorite, ke l te pran tout atis ou konnen m wè ki te nan evènman m te fè a kote w te vini an tou man. Meyè zanmi nèg yo ase souvan brother, se pa yon gran nèg li ye, se yon nèg ki sot anba a nèg yo lontan, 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 epi nèg yo ret byen, nèg yo atache. Men lè nèg la ap fè foto, papa, misye ap fè foto avèk tout atis yo, bèl kòment, bèl bagay. Men lè misye lakay li lè dimanch, se pa atis yo k vin lakay li, se pa gran nèg yo k vin lakay li. Se nèg ki sou kè l yo k vin lakay li menn. Lè w wè DJ Khaled ap mete foto l ap manje lè dimanch avèk Fat Joe oubyen avèk entèl, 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 m pa konnen. Ou panse pa gon dènye nèg ki pa yon sipèsta tout nan kay la tou menn? M pa believe tankou m ta di w tout bagay la se kòb. M panse kòb la enpòtan. Kòb la enpòtan pou w ka travay. Kòb la ouvè anpil pòt. Ou konprann sa m ap di w? Men gen anpil moun ki gen move karaktè, ki gen kòb, epi moun yo fè yo wè kòb la pa ka ouvè pòt la tou. Bèl bagay, bèl bagay. Anben, monchè, m kontan, m kontan, m kontan ke ou pale konsa, m kontan ke. Eben, e se sa k fè ke anpil moun, enkli ou menm tou, panse m chita sou 600 milyon dola. Paske gen yon seri de pòt mwen genyen, tann mwen, m ap fini fraz pa m nan. Gen yon seri de pòt ki ouvè pou mwen, se pou moun nan li ouvè. Li pa ouvè pou kont an bank, pou anyen. Paske li te ka pa menm ouvè si se te pou kòb. Èske w konprann sa m ap di w? Lè w pran moun ki avèk Tesla, moun Facebook, moun tout gran tèt sa yo menm, kisa m te ka itil yo? Si e pa t renmen yo te renmen m, si e pa t apresye yo te apresye m pou moun mwen ye a. Yo pa t ap fè l monchè menn. So kòb enpòtan anpil men fò w pa panse kòb la se li k tout bagay la paske mwen menm mwen wè moun a kòb ke tout lòt moun a kòb fèmen pòt sou yo poutèt atitid yo. Ou konprann? Bèl bagay. Monchè, m kontan, m felisite w pou sajès ou menn. So, tout moun yo la, e sa y ap di la, Bigo, Bigo ap byen pale, Bigo anpil respè. So, Bigo, m renmen jan w ap pale a. Felisitasyon, brother. So, bagay sa yo, m gen, ou tande Olivia, I love you, Janmsotba nan gèt manman w, Janmsotba pa t espere, Janmsotba tout ba e lajan, mwen menm, bon, mwen m sot ba anpil, se nan sa m kwè, Bigo li menm, Bigo ka fè diplomasi, mwen m pa nan fè diplomasi a moun, m renmen nan lajan m kwè li m renmen, e mwen k sot ba, ou konprann, Bigo, moun yo felisite w pou sajès ou. Ann pale yon bagay cheri. Tande, m pral ba w yon dènye egzanp. E dènye egzanp lan, m ap ba ou, m ap ba ou l avè w, avè m. Epi pa fache apre sa. Pa gen bagay konsa monchè. Ok. N ap rive nan yon klèb, nan nenpòt, pran nenpòt ki peyi sou latè. Chwazi yon peyi sou latè epi nou di nou pral nan klèb. Ann pran Ayiti. A m di w peyi, nenpòt peyi ou vle a. An m pran peyi, m pran Ayiti. Non, ou mèt ki, nenpòt, m ap rive nan klèb la. M ap rele nenpòt mèt klèb la, nenpòt kote a, m di m ap vini sere tab mwen pou mwen, sere afè m pou mwen. W ap swiv mwen? M swete moun yo ap koute m anba live la. Lè m rive nan klèb la, nèg la e brother m li ye, se yon moun mwen ki fè m konekte avè l. L ap fè m kado 5 boutèy chanpany pou m bwè a madanm mwen avèk zanmi m. Pa vre? Ou menm w ap sou yon lòt tab akote a, w ap bwè 5 boutèy la. W ap bezwen depanse. W ap achte boutèy ki pi chè, w ap achte 10, 15 boutèy pou santi w byen depanse. Epi mwen menm m pa depanse on goud. Ou depanse 20 000 dola. Nou pran menm plezi nou epi w ap panse m te peye, m pa t menm peye tou menm. Ou konprann sa m ap di w? Sa vle di tout sa yo, se pa tout bagay ki kòb. Se pa tout bagay ki kòb menn. E m di w nenpòt ki, w ap pale de Ayiti, Ayiti sa e bagay ki pi fasil la. M di w mete m nenpòt ki peyi, nenpòt ki kontinan. Ayiti a fasil. Ayiti a fasil anpil. Depi se Bigo se. Mete m nan nenpòt ki peyi, mete m nan nenpòt ki kontinan, di m Olivier nou pral nan yon klèb. Ban m, ban m inèdtan. Ban m inèdtan mwen non m rive nan klèb. Lè m al nan klèb maestro, konn gen ling, konn gen afè bwòdè. Depi m rele men se bagay pase sa ta. E se bagay m ap fè depi lè m nan kolèj menn. Bagay depi lè m nan kolèj brother. Se bagay. Koneksyon, koneksyon sa son bagay, sa son bagay ke w bati. Bigo, Bigo, ban m di w yon bagay menn. Bigo, si w ap fè bagay sa yo plis menn, moun yo ap konnen kiyès ke Olivier a. Ou wè m ba w tan w, m ba w san w pou pale. Ou wè m nan lari, jan m konn fanatik mwen yo renmen m. Moun yo ap di m la swiv pou wè. Jan m sot ba nan gèt manman w, tout bagay pa lajan, tout bagay. M renmen Bigo, Bigo humm. Sa vle di si w ap fè bagay sa yo toutan men, moun ap konprann kiyès, kiyès, kiyès ki Olivier a men, kiyès ki Bigo a. Moun yo p ap panse de bagay pitit prezidan, de bagay lajan, de bagay bagay sa yo men. Paske mwen menm, kit ou moun ou renmen m, kit ou pa renmen m, depi m parèt mwen menm, premye sa m fè se pran mwen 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 ale. Paske se, pou mwen menm se sa k fè m moun, m p ap bay manti, Bigo. M Enben monchè, enben, enben, enben. Men, granmoun, m kwè nan lajan m, men ou menm, jan w ap pale a moun yo, gad kòman moun yo ap tande w, nan lari E ou menm dakò ak, tande, tande, ban m ba w bagay, m ap di w sa deja, ou pral rive nan nenpòt ki klèb la, sou nenpòt Miami, nenpòt kote, y ap ba w antre paske w ap rale 25 000 dola, y ap ba w yon bèl tab. Epi ou konn kisa k pral rive w? Ou pral wè yon jèn ti gason k ap vini, ou ka pa konnen l, epi w wè l chita sou tab la akote w, epi w panse l depanse 25 000 dola tou, epi l pa peye yon dola. Epi m ap pran menm plezi a, epi pandan ou menm w ap depanse 25 000 dola, ou pral sou 50 ou 60, epi mwen menm, se wè w wè mèt klèb la vin chita akote m, se wè w wè nèg k ap jwe nan klèb la chita akote, epi ou pa konprann, epi w pran nan pa konprann, epi mwen menm m ap frape toujou. Ou konprann? So sa fèt chak jou menn. Bagay la se konsa l ye menn. Bagay yo e konsa l ye, tande papa. Byen rizak, men m believe nan kòb la fò gen kòb vreman men se se jan w ye a moun, jan w ye a moun nan enpòtan anpil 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 ap ouvè plis pòt pou ou. Bon e sa m panse sa e opinyon pa m epi Non, mwen m renmen m renmen opinyon w lan m mache avè l men men mwen menm m renmen opinyon w lan m dakò l men m pap mache avè l paske mwen menm pa gen brother ou te mèt te pran nèg ki pi fò nan lemond lan la pou l vin nan kòtèks mwen pou l vin nan sèvo m pou l ap retire ou konprann tout ti emay tout ti bagay pou l ap di m jan m sot bay lavi a tout bagay pa kòb paske mwen menm granmoun se nan lajan m mwen kwè ou menm ou kwè nan sajès ou ou kwè nan enb paske petèt sa e jan fanmi w te leve w ou konprann e jan fanmi w te leve w se eksperyans ou fè deja mwen menm tout pòt k ouvè pou jan m sot ba pow se annik parèt m parèt m rale blak mwen m rale lajan m epi m antre sa p ap janm ka soti paske sa ap fè eksperyans se li m renmen. Ou konprann avyon prive a m achte a, se pa avèk sajès m achte l. Kay 24 milyon dola Miami Beach a m achte a, se pa sajès m achte l. Se lajan m annik rale m pote papapapapapapapap. Sajès pa achte kay, sajès pa achte avyon, sajès pa achte Lamborghini, sajès pa achte Ferrari. Ou konprann mwen? Sa vle di otomatikman, tout sa w di yo m dakò avè w 100%. Men lè m antre nan Apple la, se pa sajès m al di moun di m kon Chris Brown, m ap pale bèl fransè ou tou bèl anglè, epi pou yo di m men dènye iPhone 13 la, epi m pa kwè nan bagay konsa, mwen men nan lajan m kwè. Jiskaske Jezi Kris vin sou latè a, m ap toujou kwè nan lajan. E si lè m moute nan syèl, se lajan ki la toujou bòdè, m ap toujou kwè nan lajan, m p ap kwè nan lòt bagay ankò ke lajan. Ou mèt pale sou mwen lòt bagay. Non, ou maestro, m pa gen anyen m ap di. M poze la, m poze plat. Ou poze plat? M poze plat. Ou poze plat wi. Anben ok. Bon Bigo, jodi a gen moun, se ou ki pral jij. M pa konn si w ap gen tout tan an, se ou ki pral jij. Demen se 14 fevriye, jan m di w la mwen menm, ou kwè nan bèl diskou, ou kwè nan sajès, ou enb anpil. Ah monchè, m pa kwè nan bèl diskou. Ki bèl diskou m bay la? M pa Non, tande m cheri. Si w ap di m ke, si w ap di m ke ou te byen ak Chris Brown, ou te byen ak DJ Khaled depi anvan ke papa w pa t prezidan. Men anvan papa w pa t prezidan, ou te toujou gen kòb, ou te toujou ap vini, ou te toujou ap vwayaje, se ou te toujou Olivier Martelly a. Chris Brown, depi w piti m ansanm a Wyclef Ayiti, se ou mwen vle m pap janm. Ki pèmèt janm sot la ta pèmèt si lè m rive kote Chris Brown pou m di Chris Brown monchè m pral fè yon show an Ayiti pou mwen la wi. Ou konprann tout 300 mil dola, 400 mil dola. M pa t ap ka pèmèt mwen m fè bagay sa yo. M pa t ap ka pèmèt mwen pou m di DJ Khaled m ap fè w antre an Ayiti. Tout sa yo se bèl diskou. Men m konprann sajès yon nèg sa se yon bagay ki ekstraòdinè paske mwen m se yon show off m ye, se yon djòlè m ye, ou pa show off, ou pa djòlè. Ou plis kwè nan ti show off ou. Mwen m se nan lajan mwen kwè, se nan black jack mwen kwè, se nan avyon prive mwen kwè, se nan Lamborghini m Ferrari m, tout bagay sa yo m gen, m gen nan garaj la kay mwen. M ap di yon dènye fraz. So, tande, tande cheri, tande, tande. So, bagay, se depi nan kolèj ou byen ansanm a nèg sa yo, petèt ou byen avè yo se paske ou te nan kolèj avèk yon bon zanmi Chris Brown. Mwen m pa t gen tan, lè m t Ayiti, se nan lise m te ye, m pa t gen tan pou m te nan. M pa vle nou panse m te bon zanmi ak Chris Brown non, m ba w egzanp, sa vle di m te gentan gen relasyon. Non, m pa di Chris Brown, m di petèt yon bon zanmi. Wi, wi, m ba w egzanp, m ba w egzanp. Ah, ok, se yon egzanp. Ah, men ok cheri, sa vle di granmoun jan m di w la, sa m kwè a m kwè ladann pou jis Jezi Kris vini, paske granmoun m p ap ba w manti Olivier, m p ap ba w manti. M p ap ba w manti, e m ap di w sa ak tout senserite. Ou pale ak tout senserite avè m, m ap pale ak tout senserite. So, Kolonèl gen aksè pou l jwenn ou jodi a kòm yon nèg ki sot ba menm jan jan m sot ba, se paske l gon bagay ke l ka ofri. Sa a nou antann a sa. Ou konprann? Si Kolonèl pa t gen, pa t popilè kòm yon nèg ki soti nan klas defavorize yo, tout moun konnen l, tout moun renmen Kolonèl paske se yon nèg ki, ki tankou jan m sot ba, ki sot ba anpil k ap fè efò. Kolonèl pa t ap jwenn ou pou l ta nan fim ou. On s'entend. Paske pa gen youn nan moun ki nan fim ou yo ke se yon moun ke moun pa konnen ki soti de nulle part. Se Rutshelle, se Jeff Twawa, se Kolonèl, se whatever lòt moun li te ye a, se Sandro, se tout moun sa yo se moun moun konnen, se moun k ap bagay. Men m pa wè yon moun pou moun ta ap di kiyès sa Olivier pran la. Piti sa m pa t konn wè l nan fim non, m pa t konn wè l nan radyo non. Ban m poze w. Li popilè. Ou pa t fè Nèg sa yo ki sot nan klas ba ba ba, yo ka nan fim ou jodi a, se paske yo gon bagay ke yo bezwen ki se lajan pou peye yo, ou menm ou gon bagay ke w bezwen ki se popilarite ke yo bezwen. Sa rele echanj ou fè yo òf la, yo fè akseptasyon an, epi gen kontrepati, se sa k fè nou kapab oblije chita nan menm fim, nou nan on kontra ansanm. Ou dakò? Ok. Sa vle di, otomatikman, kit Kolonèl pa ka pale fransè, m si e sèten, kit Kolonèl pa ka pale fransè, l pa ka pale anglè, l pa ka pale espanyòl, men popilarite l pale tout lang sa yo, ke se yon bagay ke w bezwen. Sa vle di, otomatikman, si nèg sa yo pa t nan pozisyon sa. Fò kite m fè yon ti pale pou m pa bliye sa m ap di yo tou. Pale, ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt pale. Premye bagay la, nèg tankou Kolonèl, m konn Kolonèl depi avan. Petèt ke nou pa t zanmi, nou pa t close, men m te toujou konn wè a Kolonèl depi byen avan. Dezyèm bagay m ta pral di la, tout relasyon, menm fanm a gason, se enterè l ye nan yon sans. Sa vle di, menm fanm w ap chwazi a, w ap chwazi yon fanm ki mache nan liy pa w. Ou konprann? Menm si se yon gason, yo pral chwazi yon gason pou renmen avè l, w ap chwazi gason ki mache nan liy pa w la. Nan nenpòt tout relasyon, ke se anplwaye ou, ke se bòs ou, ke se metrès ou, nenpòt sa ye a, tout relasyon se echanj li ye. Se pa yon relasyon Olivier Martelly Kolonèl ki yon relasyon echanj. Tout relasyon se echanj. Direktè radyo a avèk animatè radyo a, se yon echanj li ye tou. Si se pou sa, m pral mande w ban m 2 moun k ap travay ansanm ki pa gen enterè. Sa pa egziste. Pa gen 2 moun sou latè ki pa fonksyone ansanm ki se pa yon echanj de sèvis li ye kèlkonk. Li pa oblije monetè, li ka nenpòt ki echanj, lanmou, e entelektyèl, nenpòt ki sa li ye a. Ou konprann sa m ap di w? Klè. E sou sa w t ap pale a la de kolonèl la tou menn, e m pa renmen lonmen non misye, m pa vle moun fè polemik avè l. Patnè m te konn fè mizik avè l lontan tou menn, anpil moun te konnen l, men e mwen ki fè misye te sa l ye jodi a la, se pa rapò avèk mwen menm ki t al pran l kote l te ye a. Ki fè ke jodi a misye ka youn nan nèg ki pi popilè an Ayiti yo. Kiyès? Kiyès? E Roody pa egzanp. Ou konprann sa m ap di w? So nou mèt pa vle ban m kredi a, nou mèt pa vle di m li, nou mèt di m se misye ki te fò, men m aksepte ke nan pozisyon m ye a m p ap janm jwenn kredi a. Men ou pa t konn misye. Pa gen moun la k anba live la ki te konn misye si w pa t branche Digicel Stars. Se mwen ki t al pran misye, se mwen ki fè plizyè nwit ap monte desann, ap fè mizik, fè mizik, epi jodi a misye rete Misye se yon sipèsta li ye a tou. Men m pa konprann, kòman m pa konprann? Kisa sa vle di lè w di se ou k t al pran l nan? Non, kote kòman se mwen ki t al pran l? E pa misye ki te vin kote m pou di m li te bezwen m. Se mwen ki te wè, se mwen ki te wè potansyèl la ki te di m pral chèche konn piti sa la pou n fè travay avè l. Bèl bagay. Ou konprann? Sa vle di ke nou fò n pa wè kolonèl ki t ap mennen an. Paske jodi a kolonèl la ap mennen. M pa gen pwoblèm a sa. Men fò n pa ret fokis sou kolonèl la. Roody pa t ap mennen lè m t al dèyè l la. So m pa vle nou panse m se yon nèg k ap chèche nèg k ap mennen pou m ap pran popilarite yo. Paske tout nèg k ap mennen yo, yo ka popilè pase m vre, yo ka gen milyon views pase m vre, yo ka gen tout bagay pase m. Men ti sa m genyen an, m genyen l pase yo tout. Èske w konprann sa m ap di w? Bèl bagay. Ebyen se sa m di w. Bon, ou wè sa m di w la? Sa vle di si w pa di pèp la, pèp la p ap konnen sa. Mwen menm m p ap konnen se ou ki t al chache Roody kote l te ye ki fè moun konn Roody jodi a la. Non, m pa di m al chèche Roody, monchè, e pa sa m di. M di paske ou pran kolonèl la, ou di ke m pran de moun ki popilè. M ba w egzanp kote m te travay avèk Roody ki potko nan nivo kolonèl la lè m te pran l. Lè m te kòmanse travay avèk Roody, misye pa t nan nivo kolonèl la. Kolonèl deja lontan pi popilè jodi a ke lè m te fèk kòmanse kolabore avèk Roody. Ou konprann sa m ap di w la? Men, kòman w te fè tande pale de Roody? Kòman w te fè jwenn misye? Non, m te wè l sou YouTube, nèg la te gen bèl mizik, bout talan, man. So, m te deside, misye se yon nèg ki gen anpil talan, m te vle kolabore a misye. Bèl bagay. Brother, m pa janm bliye m ale kot Ti Ansito. M al kot Ti Ansito, brother, epi m kwaze a misye, epi de la, brother, nou vin fè 3 zan, 4 an ap frape ekstrèmeman byen, man. Men fokis la la, se pa yon afè de Roody, se yon afè de echanj. Ankò yon fwa, ou konprann sa m ap di w, Kolonèl te gen dwa gen pi popilè jodi a, alepòk se te Roody, aprè sa vin, se te gen dwa moman sa jodi a la, se moman Kadilak. Chak moun gen moman pa yo, chak moun, chak relasyon gen dinamik pa yo tou menn. Ou konprann sa m ap di w? Relasyon m te gen avèk yon nèg jodi, alepòk, li pa oblije se menm relasyon sa m gen avèk Kolonèl jodi a. Men, youn pa pi bon ke lòt. Èske w konprann sa m ap di w? Se de relasyon konplètman diferan menn. Men, Olivier, kisa n ka fè, kisa n ka fè pou n ta jwenn, pou n ta fè plis bagay sa yo ann Ayiti, pou n ap chache moun tankou jan w ta pran Roody a, moun nou wè ki gen plis talan, pou nou ta fè yo yon Roody Roodboy jodi a, pou nou ta fè yon Kolonèl jodi a, pou nou ta fè yo plis moun k ap mennen jodi a? Kisa w panse ke ou ka fè ou di nou ka fè pou n fè sa? Bon, m panse nou fè l deja. Nou kontinye fè l wi menn. Tankou Kolonèl brother k ap jwe nan yon fim brother, tout moun ap gad fim nan tout kote la menn. M panse se yon gwo bagay li ye pou Kolonèl. Se yon gwo bagay li ye pou Jeff 3 Wa. Se yon gwo bagay li ye pou mwen menm menn. Paske mwen menm, se sa m vle. M vle moun vin konn kilti ayisyèn nan, m vle moun vin konn valorize ayisyen. Epi Kolonèl la ap benefisye tou menn. Kolonèl ap benefisye, Kolonèl ouvè yon lòt karyè kareman. Epi that's it. Men kisa nou ka fè brother? Se sa n ap fè a la, kontinye frape menn. Kontinye fè bagay yo fèt. Non, ann pa pale de Kolonèl kounya ou di mwens de moun ke moun gentan konnen. Kesyon m nan mwen di kisa ke nou ka fè pou n al chèche nan geto yo kounye a ou di mwens nan zòn defavorize yo, ou di mwens kèlkelanswa nan lelit la, kèlkelanswa kote moun nan ye, depi l gen talan kounye a pou nou ta fè l tankou yon Roody Roodboy. Kolonèl fin pase kounye a. Non men tan, mwen m pa konn, brother m pa konnen non men. Paske mwen menm m believe dans le temps. Chak tan, chak moun gen limyè pa yo, ou konprann sa m ap di w? Ou ka pran menm sa m te fè pou, yon egzanp m ap ba ou wi. M ka deside m ap pran menm sa m te fè a pou Roody pa egzanp, m mete l sou yon lòt moun epi l pa mache. Ou konprann sa m ap di w? Sa vle di ke sa depan de atis la, sa depan de stil mizik la, sa depan de moman an, sa depan de plizyè bagay menn. Sa depan de plizyè bagay. So, se chwazi de jèn epi gade direksyon pa yo, epi de la nou ka gade kòman nou pral akonpanye yo. Men m pa panse gen yon fòmil ki egzak pou chak grenn moun, ki aplike pou chak grenn moun. Bèl bagay, bèl bagay. Anben ok brother, so ann kòmanse paske moun yo ap di la, monchè m felisite w pou sajès ou anpil. Lè m ap gade m wè se sa tout moun ap di la, monchè Olivier, m te rayi w tou, monchè ou saj anpil, monchè m renmen jan w pale a, monchè pou mwen menm, sa m te ka, m pa yon konseye, men ide, ou di mwens advice ke m te ka ba ou, bagay sa yo fò fè yo, fò fè yo pi souvan brother. Ou konprann? Fò fè yo pi souvan, fò fè moun tande w plis man. Ou konprann? Fò fè moun yo konnen kiyès ki pi gwo a plis, pou moun yo pa panse se ti milat la, se nèg ki rich la, se pitit prezidan an, se whatever sa li ye. Se pa sa moun yo bezwen nan ou kounya dò. Paske, granmoun, lè w pale moun konn kiyès ou ye. Ou konprann? E gade, si w ap gade anba live la, m ap gade kòmantè moun yo men. Tout moun ap di waw, Olivier. fè sa mwen wè di mwen menm. M pa ka fè sa. Se pa ou k fè l, se moun yo k fè l. Se moun yo k ap di Janmsotba ou pale twòp, ba Bigo pale. Janmsotba ou pale kaka twòp, ba Bigo pale. Ou konprann? Sa vle di mwen menm, sa m te ka di w granmoun, si w fè bagay sa yo plis granmoun, moun yo ap konnen kiyès ki Olivier a menn. Sou echèl moun yo pran w lan, petèt moun yo ap vin gen yon lòt pèsepsyon de ou menn. Paske kominikasyon se gwo bagay. Petèt pèp la bezwen tande w plis menn. Pèp la vle pale ansanm avè w plis. Pèp la vle gen plis rapò ke yo rele rapò amoni an ansanm avè w plis brother. Bon brother, tan fini m poze w tout kesyon yo. Djòb ou kounye a granmoun se joujou pral ye, nou pral pran moun yo la, n ap pran moun ki pral gen pi bèl istwa damou yo granmoun, epi n ap fè moun yo kado 1000 dola ameriken, moun ke nou chwazi ki bay pi bèl istwa. Èske w prè pou n kòmanse Bigo? M pale, kòman n ap fè tande istwa moun yo la? W ap rele moun yo? Non, ou p ap rele moun yo, epi w ap la. M ap la. Men jwèt pou wi, epi tout moun k ap di m I love you, I love you back, m pa wè tout kòmantè yo, men m renmen nou ok guys. Sèl Janmsotba ki ka fè yon live konsa. Kit ou renmen Janmsotba ou di misye se djòlè, misye gon vès, mwen m byen Bigo saj, m pa saj, paske m pa t janm leve nan sajès mwen menm, se nan povrete m te leve, gon vès 18 000 dola ameriken sou mwen, yon soulye mannan raje sou mwen, epi m gen prè de 50 000 dola ameriken la, bon m ap debouche talè la lè moun yo kòmanse ap bay bèl istwa yo, on chanpay 400 dola ameriken, epi n ap pale. Mwen m p ap janm enb nan vi m paske mwen menm enb lan, si se lè m te nan mizè pou enb lan te lakay mwen, m pa ka rich jodi a, epi pou se bagay kaka enb m ap pale, m pa bezwen enb pou jije ti pitimi, kite m depanse lajan m, kite m show off lajan m, so pa t espere m ye, m pa t janm, ou tande sa Olivier di w? Olivier di w konsa mwen menm jan m sot la. M leve, m leve bagay yo pa t tèlman mal, m pa leve nan mizè. Sandro leve byen, Yani leve byen, mwen menm m pa leve nan mizè, mwen menm Olivier m p ap ba w manti cheri m leve nan mizè. Si m gen 50 000 dola la, m pral bay 1000 ladan l, monchè pa konbyen mil, 400 konbyen dola ameriken la, talè la m pral de debouchman ti men 6 000 dola ameriken, ou konprann, m gon vès 12 000 dola, 18 000 dola ameriken sou mwen, m gon soulye mannan raje nan pye m, sa vle di ke moun mwen m p ap janm enb nan vi m se show off m ye pou jije ti. N ap pran premye moun nan rapid la. Moun ki gen pi moun yo kontan, moun yo kontan, moun yo kontan. Moun ki gen pi bèl istwa se li n ap pran epi alafen Bigo ap di m Janmsotba monchè pou mwen menm se istwa sa m twouve ki pi bon se li pi mache epi m ap pran 10 moun pou di m wi Janmsotba misye pale byen misye dam sa pale byen osnon nèg sa pale byen se li ki genyen li ann ba l 1000 dola ameriken epi tousuit anvan.